Mesye, espesyalman polisye yo, but m panse sa fè lontan m pa pale avèk nou, m ret nan silans mwen. But m panse se te pou yon bòn rezon m te chwazi ret nan silans mwen. Mesye, m panse li enpòtan fòk m pale avè nou jounen jodi an. Paske jan bagay yo ap, bagay la ap dewoule nan peyi a, jan nivo ensekirite ap dewoule, e se nou plis y ap bay pote chapo yo, e se nou k ap viktim. M panse fò yon polisye ta vrèman enbesil pou nou pa wè sa k ap fèt la. M pa byen konn kisa k pral gen aprè videyo a, paske m se yon polisye ki trè pèsekite, yo pèsekite m anpil. But, mesye, m p ap ba nou manti, e gran timoun nou ye, nou tout fè sant, nou pa idyo, nou pa enbesil, nou wè sa k ap pase a devan zye nou. Pandansetan nèg yo byen konnen sa k ap fèt lan, mesye m panse fòk nou repanse bagay yo yon lòt jan. Paske nan mwens ke 8 jou nou pèdi plizyè polisye, nou pèdi Chevalier, nou pèdi 27èm palè nasyonal la, nou pèdi Desrameaux, nou pèdi Kadhafi, meyè SWAT Karayib la, e nou pèdi patnè Polifront an, 28èm nan, pwomosyon m nan. E answit, nou pèdi ti nonm Latibonit la, m bliye non l. Mesye, m panse li lè li tan pou nou konprann reyalite peyi a. Aranje nou mesye, fè tout sa k posib pou nou chache yon lòt travay pou nou fè. Ann eseye bay nèg yo lapolis yo. Paske sa k ap fèt la nèg yo okouran byen de li. Leta achte blende ba nou, epi l achte gwo zam bay bandi pou vin kraze blende yo ankò. Sa vle di w sa se yon leta ki nètman sòt, ki pa konn sa l ap regle. E m panse si nou gen bon sans n ap wè sa k ap fèt la. Peyi a gen yon sèl bandi. Peyi a gen yon sèl bandi. Li pa de bandi. Menm bandi ki anpeche lè pou nou te fè entèvansyon nan Vilaj de Dye a. Alè m pale w de bandi nou gentan wè kiyès, nou gentan wè ki gwoup de moun. Menm bandi lè polisye yo fè yon entèvansyon pou yo defann tèt yo, ki chalè yo a, nou gentan wè ki bandi. Menm bandi ki di ke polisye yo pa gen dwa, se lòt ti mesye ki gen zam ilegal yo, se yo ki gen dwa. Polisye yo pa imen yo menm, nou gentan wè de kiyès m ap pale. Mesye m p ap ba nou manti, nou pa gen okenn kouvèti. Nou mouri pa pil pa pakèt, nou mouri kouwè chyen. E lè n mouri se kèt yo fè pou antèman nou. M p ap ba nou manti, pa gen anyen n ap defann ankò. Paske n pa gen okenn moun ki la pou defann nou lòske nou viktim. Se prizon yo ba nou. Se voye yo voye nou al fini nan prizon pou yo te ka kouche madanm nou, lè madanm nou fè demach pou mete nou deyò. But, mes sincères condoléances avèk fanmi tout polisye ki ale yo. E m p ap ba nou manti, se te yon fyète pou m sèvi peyi m. Men m pa gen ankenn angouman pou m rete ankò. Paske m viv twòp mò, m wè twòp moun ale devan m. E anplis, gade yon dènye bagay ki rive la, kay batonye a yo fin tiye a. Malerezman pou polisye ki te an plas yo, yo malchanse. Se yo menm ki al deplase, daprè sa m aprann, pou al fè yon ti gaz. Imajine w, gade kiyès yo bay bout chapo pou bagay ki pèdi yo. Polisye yo pran yo mete an izolman. Mesye, m panse si nou gen bon sans, fò nou wè kiyès k ap alimante bagay yo. Mwen m pa la pou m site non pyès moun. Men Ayiti gen twòp dwàn prive ki pa gen kontwòl k ap antre zam. Nou gen nèg boujwa yo ki gen kontwòl peyi a nèt. Epi nou gen lòt moun ki di yo se dwa kisa sa yo ki afebli nou. Epi nou gen enspeksyon jeneral ki la tou senpleman pou koupe tèt nou met sou bouda nou san pa chache konnen anyen ditou. Kit nou gen rezon, kit nou pa gen rezon, yo jis jije. E enspeksyon jeneral sa bokou nan yon bann polisye m konnen ki chwazi fè yon lòt chemen jounen jodi a ki vin bandi. Paske nèg la konnen si l al enspeksyon jeneral, pa gen lòt bagay k ap ret tann li kit li gen rezon kit li pa gen rezon pou nèg yo fè ti madanm yo plèzi, bòs yo plèzi, y ap pran nèg la yo mete l an izolman. Sa vin rann yo fè nèg la mawon, yo vin fè nèg la pè desann. Pandansetan, yon polisye pa ta sipoze pè enspeksyon jeneral paske se yon seri de moun ki la pou voye zye sou yo. Men malerezman, men nèg la, depi l al anba, bann IG, bann komisè gen tandans pwizi l, yo fè l pè. Lè konsa. Nèg la te gentan fè metye de zam, e avè l li viv. Li oblije chache yon lòt chemen. M pa la pou m defann pyès moun. Men polisye yo li lè pou nou ouvè zye nou byen gran pou nou wè sa k ap fèt la, pou n pa riske vi nou ankò. Paske lè nou mouri, yo dedomaje fanmi nou 75 mil goud, aprè pil monte desann, li ka jwenn 75 mil goud la sou 2 zan. Si l se yon fanmi ki pa gen anyen menm nan men l. Nou konn anpil polisye, se kèt yo fè pou yo, pou yo antere yo. But mesye, m panse desten nou nan men nou. M panse videyo sa se yon videyo. Poutèt ti videyo sa nèg yo ka deside chalè m tou, paske se yon peyi konsa l ye. But mesye m p ap ba nou manti. Pit nou deside chalè m, sa p ap deranje m. Paske yo, m pa gen anyen m ap defann ankò. But pa gen espwa. M jis wè m ap viv. Se lè m leve, m konnen m an vi. But, e lè m pa antre nan dòmi, m wè ke m leve, m di mèsi Bondye. Men nan nivo Ayiti rive la, mesye, bagay yo ale twò lwen. E ou p ap janm jwenn moun ba w lòd pou di w fè sa, fè sa. E lè w ta deside jwenn yon ti lòd, nèg la, tout sa k pase l di w li menm, e inisyativ pèsonèl, li p ap kouvri w. Antouka, e t on fyète, mesye, pou m te gen tout foug, tout rigè, lè m te fèk antre nan lapolis, pou m te sèvi peyi a. But, men aprè tout sa m fin swiv la, polisye ap mouri pa gen jistis. Depi w pale yo pran w mete w anba kòd an izolman nan enspeksyon jeneral. Nèg yo vin pran nou yo afebli nou. Yo afebli nou. M pa nan kont a pyès moun. Men, peyi a gen yon sèl e inik bagay ki afebli fòs peyi a. Nou tout konnen l, m pa bezwen site l. Se moun sa yo ki di lapolis pa gen dwa, se lòt yo ki gen dwa. But se moun sa yo ki ba w kou nan sa k ap pase jounen jodi a. Masak fèt dimanch Pak, lè lapolis deplwaye pou metrize gang, yo di lapolis pa gen dwa, e masak lapolis pral fè. Men lè nou mouri, nou pa gen ankenn rekou. E kòmsi nou menm nou pa gen dwa, nou menm nou pa fè pati de imen. But mesye, ouvè zye nou byen gran. Pa kite moun k ap mete nou devan pou al fè nou al fè makak. E tiye y ap voye al tiye nou. Yo konnen n ap vini lè konsa. Lè n resevwa lòd la, use may nou. Se yon chèk 19 832 goud n al defann. Pa gen enterè pou n ap fè tèt cho ankò. Dayè, kòb nou pa vini pou yon ane 1800 dola. Nou pa gen enterè pou n ap fè tèt cho ankò. Pa gen espwa. Pa gen espwa e m poko wè espwa. Si w chwazi al mouri pou lapolis, e ou menm. Kondoleyans avèk tout moun ki ale deja yo, avèk fanmi yo, but sorry. Sa k pou repoze, repoze an pè. Fenton, G1, Oscar, Blaise, Gino, Parrain Stanley Bichard, Kadhafi, Deramo, tout nèg sa rest in peace, Enock, tout nèg sa rest in peace, Casseus, tout nèg sa rest in peace, but, yo, tèt mwen bouye, m tèlman kòmsi wè mò, but, m swete yon lè, sa ap chanje. Epi m swete yon lè tou, Ayiti ap gen leta. E m swete yon lè tou, yo p ap voye nou lapatwa.